sa m di moun sa pa vle peye nou non menn. Ah, m pa ba w manti chak lè w di m bagay sa. Fò m touche papa mwen, oh. Depi w di m bagay sa, m fache. Sa n ap fè menn? Men konsè vant nèg la anlè a menn pou nèg la peye nou kòb nou menn, nèg la pa vle peye nou menn. Men bagay sa te ye papa. Misye chita anlè a. Sa fè menm, m te gentan di mwen m pa bezwen bòs baz. Depi m travay baz se tou nòmal baz pou m touche baz. Misye chita anlè a. Misye pa vle peye nou papa. Men gwosè. Baz, misye di l ap desann frè m, l ap desann pou m wè sa l ap di nou frè m. Men m fè misye peye m menm. Samdi, dimanch, jou pou m byen pase. Lendi m fè travay nèg ba li. Oh oh. Men gwosè vant li anlè a la. Vès li sou li, li kage l ap fimen pil bòl. Epi li menm. Madam yo rèd menm. Gen lontan m pa wè l. Pap di non. Gen lontan. Ah, misye ap fè fòkè avè m. Pap di non, tande misye tande frè m. Pap. Eh, mwen son nèg. Tale, tale. Patwon! Li pa reponn non. Bòs la ap toufe l. Si e pa t bòs nou. Si e pa bòs nou, men li genlè wi. Nou t ap dedouble. Ebyen sa n ap fè menm? N ap chita la. Non. N ap tann li la. Li pa ka pa vini. Se jan misye kage l ap fimen bòz anlè a la mesye. L ap pran bèl li menm. Mesye, kiyès k ap site non m la mesye? Oh, bòs la? Sa va? Sa k ap fèt patwon pa m? Anfòm wi la. Mwen t ap byen enjoy one da. Nou te jis ap pale de jan w te byen sèvi nou an bòs la. Ou konnen depi w byen sèvi nou fò n pale de ou. Enben ok men, èske m ka pran lari a la? Bon, mwen di m vrèman poko gen kontwòl lari a la. Non bòs la, ou poko ka pran lari non. Ebyen Ken chita la menm, al gad sa ki nan lari a gen ladan mesye oh oh. Ah bòs la, anndan vant tounen bokit wi bòs la. Sa vid nèt, sa pa gen anyen ladan non bòs la. Sa vle di m pa ka pran lari a. Men mesye, youn nan nou ale madanm mwen menm, m anlè a. An pa reponn? Ou pa reponn bòs la, m pa ka pa reponn. Ebyen m pral dèyè l pou ou wi, ou pap di m non sa n ap fè menm. Bon, sa mezire prezans ou wi. E di pa mizye. Sa w ap fè, sa w ap fè, fè cho. M pa pral okipe nou. Bò devan, bò devan. Yo, yo, tande la. Yo, men, nou pa tout sèvis sa pou nou, bòs la, nou ka kite babi a pou kont nou. Yo, men, ti bòs sa anlè a. Fè atansyon, wi, m te konn ti boug la pa bay tèt li ye. Konn sa l ye deja, tande. Konn jan mwen di m nan ye, baz. Mwen, on kalè m tounen ti fi sa. M bay kontwòl. M bay kontwòl deyò a. Ya, m bay kontwòl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, cheri. Sa k pase jodi an? Mwen voye 2 sekirite chèche m. Ah, ou konn lari a pyeje menn. M oblije met 2 moun menn. Ah, mwen m pa ka nan bagay sa non. Epi yo fè m pè ankò wi. Sa mwen fèk vini an tèlman lèd cheri. Ebyen fò l travay pou kòb li a wi. Yo fè m pè. Epi cheri, ou konnen ex mwen an? Ex mwen an? Patnè m t ap pale w de li dènyèman m te montre w anba. M pa sonje, m pa raple m de li. Ou pa sonje m t ap pale w de yon jènòm kòmsi. Yeah, lè n te anba a? Wi. Ok, sa pase. Mwen vle tire revanj mwen de misye. Revanj? Wi. Men sa k pase, sa l fè w menm? M pa t pale avè w deja cheri, bay, m pa t di w kòman m te fè renmen a misye paske l te fè kadejak sou mwen. Konbyen fwa pou m di w sa cheri? Ah, ou konn tèt la pa la menm, twòp bagay menm. Mwen m pa kapab ankò non, m pa ka wè l ankò. Ou lokalize misye, ou konn kote l ye tou? Nòmal bebe. Ou konn tout prensip kòman w ka jwenn li? Nòmal. Men sa k pase menm, m ap rele youn nan nèg nan sòlda m yo la menm. M pa konnen, mwen m pa ka wè l devan zye m ankò non. Pa di non! Kot misye ye la menm? Kote yo te mete w? Yo mete m nan majistra li anba. Sa djab mwen pa ka bon tou, m pè w wi menn. Mwen, sitou sa m wè fèk vin avè l la cheri, m pa renmen l menm non. Dat sa m rele misye l poko vini. Oh! Sa? Dat m rele w la menm, depi w ap parèt la menm. Ou te wè l deja? E mwen te vin a lady an. Ok. E kiyès w ap te lady a? Wi, eskize m bòs la. Ou konnen fò n te konsa. Ou konnen n konn al nan. Ok, m pale. Ok. Sa w vle fè menm? Èske se. Cheri, mwen m pa vle wè l menm ankò. Tiye l, tiye l nèt, wi. Ou pa gen kot telefòn, ou pa gen foto misye menm. M ap voye foto an pou ou. Misye, nou gen misyon la, nou gen yon revanj nou bezwen. Karim, bon mwen la m tou fache baz. E sa m ap tande nan zòn nan la ki fè m fache konsa. Sistè, wi. E pa de ou, sa m ap tande nan zòn nan, ti jèn nan zòn yo menm. Ah, m panse de mwen k ap fache. Oh, fò m pa fache a. Bon, se tout kote w ye, nan tout team, nan tout zanmitay. Sa pou w pa nan fouk yo. Ki zanmitay? Yo, mwen yo la pou m di w sèl bagay. M se gran frè w. M se gran frè w, men yon grenn bagay m ap mande w. Gen vye ti mesye atè a nan katye a. M vle w evite yo pou mwen. Ki ti mesye sa yo? Se yon sèten de, bon, m pa menm raple non yo menm. Yo nan gang. Ah men si w konn yo, w konn yo ladan l tou? Oh. Sa m si m konn yo, m konn m ladan yo tou. Pa fè m bay frekan sa, oh. Konsa m te renmen vo? Oh oh. Pa fè m bay despri sa la baz. Oh. Kisa m di la? Mwen di sa pou envite yo sou katye a pou mwen. Yo nan gang. Ou konnen m pa gen zanmi bò isit k ap di pou m evite yo. Ou pa gen zanmi bò isit? Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M la m ap swiv. E jou m ta konn ou nan sèk yo. Yo, bèt nwè! Bèt nwè! Avanse, moute, moute vit. Mwen an misyon la. Sa pase, bòs mwen? Nou an misyon la, mesye. Misyon ki la, bòs mwen? Li gon yon nèg pou n elimine la. Nèg pou n elimine? Wè. Kot telefòn? Kot telefòn? Talè m ap voye foto a ba nou. Ok, bòs mwen. Nou mèt desann, lage pye nou. Kot misye ye, bòs mwen? Sa n gen, lò w pi cho a la. Bòs mwen, depi w di mwen vin fè mwen wè m, kounya m ta bwè san E pa jan l ye, bòs la. Bay nou yo pran, ale non, mesye. Nou yo pran, ou pa konn kiyès ki nou an? Ale, mesye. Bòs la, peze mwen tou, wi. Yeah. Sa k pase menm? Apre kouri, voye foto a mwen, epi M ap fè sa, cheri. Mwen pa gen danje non, menm. Non, non. Lè la gon kòb kòb nan men la, li pran plezi wi. Fè sa non bebe, m te byen anvi sa. Sa ap fè ap desann. M ap sote de pye w. De pye w m ap sote. Yo nan gang fò w envite yo. Fò w konn kiyès pou bay blag, kiyès pou pa bay blag. Paske atè a chaje po fig ki glise. Se sa m te ka di w. M pa prete non. M pral nan yon bagay la, lè m vini pou m ba w pou fè manje anndan. Ditou kabann nan. Kouvri kabann nan, fè w ap tann nan kay la mwen. Silvouplè. Lè m vini, m tande w pa la fèt, sou fyèl mwen pou m ap mache. W ap travay avè w atò? M ap fout rache dan w la, si w ap travay avè m nan oh. Fò w konnen mwen granmoun kay la lage. Manman w mouri pito depi a 5 an nan men m. Mwen ni li, ni etidye, tout bagay pou nèt. Non mesye w ap travay avè m oh. Lè w gen yon konse desann tande, m p ap pran nan men w. Li di m ap vini. Wè bon. Wè kale li vini pran yon kou. Ki derespektan sa? E konnen l pa konn Karim sa? Ou wè l wè m pa konn kiyès mwen ye. Vin di m piga m zanmi ti mesye. Piga m zanmi yo devan l. Bon lòt semèn nan de tou li ye, chèn nan pye tout bagay. Si m ka fè tatou menm ap fè, ap vin di m. Al fè la al tande m. Leti, e pa n vin kote w bezwen mawon, sa k pase? Ou rekonèt mwen? Ah bon, rekonèt sa pito, pa la sa. Yo, m pa konn nan sa moun non menn. Mwen Leti wè jan w gade nou an la, nou byen bezwen pou mennaj nou byen anfòm la. Oh. Nou twò an aksyon la. Wè si semèn nan te gen 7 jou, l ap tou vin gen 8 jou. 4 pou misye, 4 pou mwen. Sa k pase Leti, pale cho. Nou genlè pa wè ak kiyès n ap pale a. Nou poko wè, talè n pral wè. Ak kiyès n ap pale? M pi gen misè pase w tande. Monchè, wè. Sa k gen la? Sa k gen menm tou? Nèg poze men, nèg ap swiv men. Oh, depi aprè nèg lakay, nèg pa gen anyen pou l fè non. Ah, ou konnen Kiki monchè. E mwen Kiki boul dife a. E poutan, avan yè m sòti lan epi gen m kwaze avèk de ti patnè. Nèg sa yo. De ti patnè, m pa tèlman fin konn nèg yo byen, yo senp kwaze m, epi yo ban m yon misyon. Ah, peyi a byen jere, papa. Ah, peyi je sa w ap di la. Ou konn ki pa janm fè kou atè a, li pa janm pase de fwa. M konn sa, papa. Nèg yo ban m yon misyon, yo di pou m chache yon sèten de James pou yo. Wi. Nèg yo ban m foto, yo ban m foto nèg la kòrèkteman, sa vle di, se a la rechèch de misye m ye la. Se a la rechèch de misye m ye la. Men sa k pase menm? Bon, m pa konnen. Bon, sa w ap fè? Wè, gade ti kas Bluetooth mwen, m gentan pull up, se baz la k ap jere m. Ti kas mwen, se baz la k ap jere m. Ti kepi devan dèyè a, fantastik. M trè standa la frè m, m pa konn pou ou. Sa vle di mwen, e konsa m pull up. Kiki boul dife pa nan rans. Monchè, monchè, m p ap ba w manti papa, bagay yo pa bon pou mwen vre non. Men, m pa gen entansyon sa ditou non menn. Si w pa gen entansyon sa, kisa w pral fè? Yo p ap di non. Yo sa pase le di pita. Yo frè m. Fò ti vire, fò ti vire. Fò ti vire, fò ti vire. Vire. Oh! Yo di w vire. On ti vire pou fè, w ap bay. Poukisa pou m vire? W ap vire l konsa oubyen w ap vire l? Ou konnen m pa ka ret nan lari a twòp. Yo le di sòti pita n gen bezwen. Si telefòn ou pa gen men, kenbe sa nan men. N ale. Epi gade, wè nimewo m tou sou li, wè tou rele l. W ap di men m fè isi. Epi pita w pa vin jwenn mwen kay m tou al m tou vin pran w ladan. Epi pa bouje. Wè tou ret kote w kanpe. Viv nan yon peyi konsa pa gen anyen. Ebyen si w ap dakò pa. Talè, talè. Kilè n ap planifye la? Pa gen pwoblèm, m ap fè yon fas. Oh, n ap kòmanse depi jodi an menm monchè. A la rechèch de misye, depi m jwenn misye jodi an, dayè yo ban m foto an. Genlè w pa wè. Dayè yo ban m foto a men misye. Oh! Ey, sa k pase menm? Men misye. E ki lòt materyèl y ap bay ankò la mwen? Bon, se pou materyèl, ap gen materyèl frè m. Depi w deside m pa gen pwoblèm. Depi w deside mwen menm m ap jere w, m ap peye w, w avè m. Anben, yo, ou wè depi w kite fin pale m yo, bagay la e konsa l ye. Se m tou antre nèt. Depi w kite fin pale avè m menn, zafè fanmi. Ok, zafè nèg k ap pase alimèt de fwa. Mwen menm Kiki m pa janm pase alimèt de fwa frè. Anben ok, w a ban m manje. Misyon akonpli. Pa gen pwoblèm, tout sa w di m se sa baz. Tout sa se sa l ye. Wè. Kilè tout bagay ap pase? Kilè n ap lage la menm? Ou gen nimewo m wi? M gen nimewo w monchè. Ebyen ok, nenpòt sa k ap pase m ap ba w bri. Anben pa gen pwoblèm cheri. Baz frajil. Fè pridan ok piti. Misyon akonpli ya. Mesye. Ah. E kounya frè w pral nan cho la wi. Ap tou antre nan baz sa yon fwa. M te gentan fin pale a misye, bagay la e dandi li. Epi depi yon moun pa vle l, manman, papa, mare vant. Si w pa ka kenbe chay la, retire kò w. Mwen menm, m pral fè l menm jan tou. Wè la man misyon m pap baw manti la m pay. Yo, bout bagay malè men. Bòs sa la gon ti bagay nan men nou pa ti bagay. Yo, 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 shit. Bouch mwen pa fin plen non men gade w daw avèk yon ti pitit men shit manzè rèdi. Ah men e manzè nou te mande premye fwa lè l pat ba nou an. Te mèt yo, m ap mande l 20 dola baz. Li bon m ameriken m ap pran l, li bon m ayisyen m ap pran l, li bon tout sa l bon mwen m ap pran l. Li ban m 20 dola ameriken m ap pran l, li ban m 20 dola ayisyen m ap pran l. Wi madam. Hey lady. Lady. M ka ede nou? E nou menm, e menm nou menm, e menm nou menm. Menm nou menm, ou pa bezwen fatige w. Wè la, pwoblèm nou la, pwoblèm nou e 20 dola. Ale, tanpere nou, tanpere nou, paske nou wè m sot chèche yon timoun lekòl. Tanpere nou pou nou pa pase mal. Sa nou gen, m ka ede nou? Ou ka ede nou. Ou wè piti sa? Piti sa e patnè m. Patnè m. Patnè m. Kòman se patnè m? Yo, cheri, yo, Lady, tande, wè la n pa nan tou pale avè l. Wè la n bezwen 20 dola la chè pou n jere strès la, pou n jere may nou. Ou gentan konn bagay yo deja. Moun bwè, bwè tafya, bwè, bwè. Wè la depi sou cheve m gentan konn ou konn tout bagay. Depi maten m poko pran anyen. Maten m poko fè anyen la. Epi si nou wè sa m pa gon goud sou mwen non. M pa gon goud sou mwen. Pa gon goud sou mwen? Non, m pa gon goud sou mwen. Ben ok. Kite l ale. Fè m gen misyon pou li. A fè 2 fwa. Fè m gen misyon pou li. Wè dam sa l pa ka pa gen kòb. N ap gen misyon pou li. Ki sa l pa wè l nan zòn nan? Ki misyon n ap gen? Tout machin la pou li. M pa konn sa k fè l la. Ou konn sa n ap fè? N ap fè manzè regrèt pou tout vi l. N ap kidnape pitit li.